Yon gwo bonjou pou nou, mezanmi, bonjou pou nou, bonjou pou nou. Maten an, nou te pote yon bèl ti resèt pou ou. Nou pa gentan moutre w tout, ou konn wè kòman n ap prepare manje deja. Men nou te di lè nou fin fè manje a, n ap moutre w rezilta a, ok? E sa se manje a, ok? Sa se veso k ap lave, manje fin fèt, ok? Madanm nan fin fè ji, n ap lave veso, tout se sa. E konsa, jodi a, nou te vle pote yon rezilta pou san n pa mete sou tab la. Nou kite tout manje a sou fou a. Nou gen yon ti bannann fri, yon ti vyann fri nan sòs. E jodi a tou nou konnen. Yè m te nan travay, m pa t gentan manje pou anivèsè mwen. Nou konn jodi a, jodi a madanm nan fè ti manje a, ok? Nou gen yon bèl ji grenadya la, nou gen yon bèl ti diri avèk pwa wouj. Nou konnen nou pa manje diri grennen nou menm, men konsa, nou kwit diri, nou pa manje l grennen. Se konsa nou renmen diri, nou pa renmen diri a pou l ap sonnen nan, kòman n ta di sa, nan asyèt la, ou konprann? Tout moun pa renmen diri menm jan, ok? Ke m swete Bondye beni w, ke Bondye pran swen w nan yon si bèl resèt konsa. Nou pote nan kay la pou ou yon bèl ti manje sou fou a, waw! Se te konsa nou te vle ba w rezilta final la, san nou pa t, e nou moutre w fè tout manje konsa deja, w ap jwenn li san nou pa t bezwen moutre w wè tout kote n ap prepare l, dakò? Nou gen yon bon ti diri, yon bon ti ji grenadya, bon ti manje jodi a ke m swete Bondye beni w, tchaw tchaw pou yon pi bèl videyo lòt dimanch si Dye vle, babay n ale.